Lè w tande misye gason l ap kriye, si misye ta de pye l, m pa t ap dakò a yon bagay konsa. Paske gason pa gen pou plenyen. Men, se tris, Louko. Bagay lan rive nan yon dènye nivo nan peyi an. Louko, fò m di w ke mwen menm frè w, m pa wè avè w la pandan kèk tan, nou pale nan telefòn, men m site non w prèske chak jou. Poukisa m site non w prèske chak jou? Paske ou gen yon travay ke w ap fè nan dimansyon l ye an, m konn kè moun k ap mennen peyi sa yo la, yo pa vle wè anyen ki pozitif. E depi lontan, yo gen kèk tan, prè de yon trantèn dane, se konsa y ap fonksyone la. Sa vle di ke, frè m, mwen menm mwen te di l dènyèman, si w tande yo met non w nan yon lis, pa ezite kwè ke se nan manti yo ye. Paske travay w ap fè an bay moun pwoblèm. Lè w wè frè w ezite dèfwa li pa vini, petèt m ka mye konprann bagay lan. Ou bò lakay mwen pou fèt lan, w ap byen enjoy ou siga w nan bouch ou, epi m ap kontwole w a distans. Epi tout e kòp, vwala, tout nèg yo ap di w ke a Makatchid ou ye, a bagay. Sa vle di ke mwen m la pou m veye, frè w la pou veye sou ou. E nou ap toujou di w sa. Men, ou wè Maten Deba, gen moun ki pa vle wè l. Ou pa ta janm panse k pa vle wè Maten Deba. W ap fè yon travay, se yon bagay ekstraòdinè, mon frè. Travay k ap fèt isit lan, w ap fè l sou plan sosyal, politik, mwen menm m ap fè l sou plan mistik. Paske nan moman m ap pale avè w la la, m gen plis ke 200 elèv m ap prepare Sen Michèl avè yo. Nan moman, wi. Sa vle di ke m pa gen tan pou ankenn lòt moun deyò e m fèmen tout moun deyò. E etidyan m yo ka temwaye w paske mwen menm mwen bezwen yon ekip ki ka fè yon swivi. M pa bezwen moun ki vin pot degouden ban mwen, mwen ba l sèvis mwen an revanch epi m pa janm wè l li satisfè bezwen l non. Paske nou wè twòp enterè endividyèl nan nasyon sa a. Se paske tout tan se sa nou wè, nou fin byen nou menm a fanmi nou, ki fè ke mesye sa a ka vin ap kriye la nan yon mikwo. Pou 40 mil goud. Pou 40 mil goud. Louko, 40 mil goud, se yon bagay ke w kapab, m konn Louko ka boule l nan 2 zèdtan. Mwens ke 400 dola ameriken. Menm 2 zèdtan. Louko p ap pran 2 zèdtan pou l boule 40 mil goud. Ok? Just vire la bay 2 moun tout sa. E ou kwè sa 3 4 moun bon se fini. Bon, se pou m pa site non m wi paske le moi est haïssable. Sa vle di ke lè yon nèg di m, ou konprann? Se tankou yè kòmsi m ta di w m rive e pandan m sot travay byen ta nan biwo m, m rive Monchiz, m jwenn yon zanmi m epi nèg y ap plenyen paske la yon moun, moun nan pa vle peye yon pizza l achte. So mwen ale kat de kredi m epi m di misye poukisa joure la? Osi senp ke sa. Ok? Sa vle di ke se pou m eksplike w ke de nèg kankou nou, lè n tande yon moun ap plenyen pou kòb sa, li tris. Li tris. Sa vle di ke nou menm, Louko, sali peyi Dayiti sou kont Maten Deba. Ban m yon klòch sou sa. Sa w di m la? Men si w poko konprann sa, men petèt se lè w ta kouche de pye w tou long, w ap antre legliz menm jan a Mèt Monfleuri Dorval. Ou ta konnen ke se te nan men w sali an te ye k fè yo touye w. Cela signifie que w ap jere la a, jou fèt nan, m devan m pa antre. Paske lè m ap tande chak anplwaye lajan y ap pale, se yon nèg konsa yo ta dwe bay jere yon peyi. Moun ki konprann moun, kote w sòti, ki pase avè w, epi ki gen souvni, paske nèg k ap jere la yo, èske yo bliye yo te pòv, yo bliye yo te nan difikilte, yo bliye kote yo sòti? Pou m rive jiska kiyès? M ap di Michel Martelly, m tande ke ki rakonte, gen yon lè l sot kay yon fanm, l ap desann sou lari, l pa t gen 100 goud nan pòch li, l te ret Kafou. Men nèg yo miltimilyonè kounye a. Se pa pwoblèm nou gen avè yo ke yo miltimilyonè. Jiskaprezan, m ap salye misye nan sans sa, paske mistikman, si yo kite misye jere, Sen Michel k ap vin la, yo kite Martelly jere l, l ap fout pran pouvwa nan mounda moun. Paske mistikman peyi an vid Louko. Bwa Kayiman echwe, e mwen di l, e m te vin la m te di echèk li pral fè ke ap gen goumen nan mitan moun yo, gè sivil. Bwa Kayiman echwe, fò n prepare kounye a la, la mort de Dessalines, pou nou mande yon padon sou tout teritwa. Si nou pa ka fè sa, e dènye chans nou rete, n ap pèdi 3 fwa plis moun ki te mouri nan tranblemanntè. Ou te di l Maka Ti Douya, ou te di l e ou redi l e w ap kontinye di l. Ok. Kounye a la, on nèg kankou Martelly, k ap jere. Paske lè m fè yon etid apwofondi mistikman sou misye, m pral di w sa k pase. 21! Ale nan yon dokiman ki trè enpòtan. Se li dokiman de chevè, dokiman de predileksyon, tout nèg ki kòmsi ap fè kabal pratik, si w pa konnen l, ou pa konnen l. Kabal pratik, Robert Amblin. W ap wè ke Martelly fèt 12 fevriye. Al fè rechèch nan Robert Amblin, w ap wè kiyès jeni nan 72 jeni yo ka misye. Paske jeni ki jere sou 21 septanm lan, ki pral jere sou 21 septanm lan la, sa vle di pou ouvè ekinòks de prentan, dotòn nan, ekinòks dotòn nan, 21 septanm, se egzakteman Mikaèl, Sen Michèl. Ò, se 5 dat li gouvène. Dat 21 a 12, dat 12 fevriye ke misye fèt la. Sela siyifi ke lè misye adopte l, e misye ap fè tout sa l ap fè nan Sen Michèl, ki nan Matisan, se pa san rezon. Lè m fè emisyon m fè an m te fè sou Signal FM nan, jiska prezan menm tras li m pa ka jwenn sou misye an, se pa san rezon. Pa gen aza nan bagay lan. Si yo pa veye misye, yo kite misye byen jere Sen Michèl li, epi pa gen anyen k fèt pou mò Desalin, l ap tounen nan figi nou. Poukisa, Louko? Paske peyi an gon pwogram. Sa w wè k ap pase Bèlè an, k ap pase Site Solèy lan, k ap pase tout kote, li gon grenn pwogram. Ke Jean Bertrand Aristide kòmanse, lè l di li fè yon dezòd, se vann li vann peyi an. Ah bon? Ah, anmèd monchè, Louko. Non, men, men, men. M ap antre nan manman w, wi. Non, monchè, men, men. Pou sa m fè deyò lan la, kolangyèt, zokoko. A pa moun yo renmen kolangyèt manman tou. E pa de moun non, menm kòb yo voye pou mwen pou kolangyèt manman. M genlè konn di kolangyèt manman bèl. Ann ale, ann ale, ann ale. Èske w la? Kòman Aristide vann peyi a? Lè Aristide te antre, l di l fè yon dezòd. Donk pou l te tounen an, kòman l t ap tounen? E pa pou vin kraze lame sèlman non. Dezòd misye di w li fè an. Blan konvni, paske blan pa bezwen Ayisyen ankò. Blan wè tè a sakre. Piske tè an sakre, blan di fò m gen tè an. Verite sa ou konn kiyès ki konfime l, m konnen l byen avan. Lè Jean Claude Duvalier rele m, yo mennen m lakay li, m ap sot a 3 zè di maten, Jean Claude di m Makati. Lè yo di, m parèt, m fè diskou, m di ke makak lan la pi rèd. Se blan k di m depi m dakò bay tout byen, tout lò, tout trezò k nan peyi an m ap rete wi. Lè kounye a la m resevwa de twa mistik ougan k te byen a papa m. Mistik sa yo di m pa pito ou p ap rete on grenn nan jenerasyon w. Byen peyi sa, misye di papa m te konn di m sa e pa byen pou bay non. Franswa te konn di l sa. Kounye a lè misye rele blan ameriken, misye di non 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 non, m p ap bay lò peyi an pou anyen. Yo di misye w ale, non sèlman w ale ou p ap ka vin lakay nou, chèche yon kote pou yo pran w. Kounye a la lè yo di misye chèche yon kote pou yo pran n nan, anbyen misye pran ti machin li l kondwi pezibleman paske l konn a ki fòs l annafè. Men misye di m yon grenn bagay, jou na gen espwa peyi sa ap bon lè nou oryante nou vè Langletè ou yon lòt fòs. Cela signifie que opozisyon k ap pale kaka a, ou konn sa m bezwen w konprann? Jere peyi a alamerikèn nan, yo youn pa sòti anba l. Sa vle di ke François te konn fè l, li te min l ap fout anbasadè deyò, deklare yo persona non grata paske l di w ke talè l fout kominis, e le fèt ke w pè l, pou l pa al kominis, ou oblije antre nan lojik li an e l ka fout ou lòd. Nèg jodi yo san konsistans, yo gen menm patwon, menm mèt. Ou vle konprann yo gen menm patwon, menm mèt? M ap fout pale sou yon koze ke moun pa pale. Yo gen menm patwon, menm mèt, m ap fout pale sou yon koze moun pa pale. Ou wè lanmò nèg sa a la k mouri an? Son on klòch pou m pale avè w. Ou bezwen konprann lanmò misye? Son lanmò ki bwouye e konn kò kot kat lan bwouye ant yon ènmi e prezidan. Yo fout prezidan 2 leson. Si prezidan pat gen blan ameriken tout bon nan bounda l, li mouri deja. Jovenel Moïse. A fout mwen yon klòch sou sa mwen. 1. lèt ke w atake m ou mete pou w pran m. Bon m ka montre w ke a pouvwa ekonomik, se pouvwa ekonomik ki mennen yon peyi. Bon m pral manje w. Ti piti kote w sòti, ti pwovensyal. Premyèman pou m montre w m ka manje w, tèt kay ki pi wo, ki anfas palè nasyonal lan, kote m ka kanpe m vize w lan, nèg ki nan sektè prive k pa vle bay lan, bon m tiye l sou lari an. Ah bon? Sa se vwazen toujou, vwazen palè nasyonal. Tande, tèt kay ki pi wo. Ke m ka kanpe pandan w ap desann kòtèj lan m tire w. Mèt kay la pa t vle bay li? Kòman l pral bay li an? E Jovenel ap manje moun li, e moun Jovenel misye te ye wi. Ou bay akolad li ba l nan afè tè an. Men ou pa ka moun Jovenel puiske gad koulè w. Kote w sòti ou trayi? Ou mouri sou lali an. M wè dòmi nan je w nan taye bouzen w ye louko. Louko taye twòp moun wi. Paske mikwo e bagay ki bay moun bay bòbòt bòbòt ka anvayi w wi papa. Gade figi w figi w sanble bòbòt ou sanble yon koko la menn. Ok kounya la m ap pale gwo koze an menm tan fò gede an nan bounda m. Se gede an pou fè tout bagay yo. Kounya la nan ki nan ki peryòd al gade konbyen jou yo di misye bon m pral montre m nan fyèf ou nèt. Bon se pi sòt pou yon prezidan ta sòt pou l ta tiye yon moun li bezwen tiye l li tiye l bò lakay li wi. M pral montre m nan fyèf ou nèt jou m vle pran w m ap pran w. Lè pou m montre w mwen nan fyèf ou jou m vle pran w m ap pran w. Bon m kòmanse pa touye yon moun bò lakay ou. Donk se yon mesaj. Non men se menm pwoksimite an m ka gen aksè avè w tou apati de kay mèt lan. Si m vle touye w. Premyèman kot sekirite w? M montre w pa pwoteje. Menm kote an, 1 FBI te gentan gen enfòmasyon yo sou touye prezidan. FBI gen enfòmasyon yo sou touye prezidan. Se pa paske prezidan mande non k fè yo antre nan ankèt, jan w te anonse ankèt ou an. Yo antre nan ankèt paske sèvitè yo, Jovenel Moïse, sèvitè ameriken Jovenel Moïse, gade, si l mouri, se de gran enterè. Menm kote an, yo leve yon nèg ki te laba, yo di, m konnen w fò, ou pwisan, nou leve w, se pa pou imigrasyon non, pa touche nèg nou an. Gwo koze Magati bon. Non mete grenn nan mounda w paske m wè w gon figi koko. Ayayay Magati monchè Magati. Ou tay anpil. Fanm yo konn rele m konn pase w telefòn nan. Yo di mare fout Louko n renmen. Louko gen vibe. Tande tande Louko Louko Louko. Sa e djab la kap pale la e pa e pa non m pi rèd ke ti Jan jodi an. Djab la ann fini djab la. Ok. Djab la ann nou fini djab la ann fini. Tande. Gen doktè Francillon la m pral Ah doktè Francillon se afè bay doktè Francillon. Ok ann tou konkli. Nan afè bann doktè Francillon ap regle an mande l si l gen bann. Ok ann tou ann tou konkli Makati ann tou konkli. Èske w la? Ann tou konkli. Monchè Louko se yon fason pou m di w ke. Gen yon konfizyon, gen yon batay mistik, gen yon batay denterè ke prezidan Jovenel antre ladan l, men domaj li pa gen aval pèp la. Li pa gen aval pèp la, mwen menm k ap pale la, li pa gen aval mwen. M pa avè l. M pa avè l, m pa nan zanmitan avè l. Ok? Men sepandan, bagay lan mele paske bandi pa gen mèt. Pa panse paske yon bandi avè w. Wi, li pa gen mèt vre. Bandi pa gen mèt. Bandi an se zam li k pwofesyon l. Wi, avèk kòb li. M se nèg ki premye kanpe la m di w G9 pa gen mèt. Nèg ki gen plis kòb la se li ki gen G9. Wi, wi. E lè yo di w yo pa gen mèt la, yo pa gen mèt vre. Se vre. Se vre. Paske lè yon nèg konprann, ou fè sa, gon lòt nèg ki parèt moun ki touye Monferrier m wouzo a ba l. Epi telefòn nan pase tout kote epi ou poko ka konprann kisa k ap pase. Kisa k ap pase, wi. Paske lè w tande yo ka atake kòtèj Martine, yo atake tout moun, nèg y ap reflechi. Si blan pa ba yo lòd jan pou yo manje prezidan, fòk gon enzireksyon popilè sèlman pou yo touye l. Mèsi anpil Makati. Ah gwo koze. Louko fò m di w byen, mwen menm fò m pase pou m di 2 mo. E ke peyi sa gen jan l ap jere, gen kote l prale, e se katastwòf nou prale. Nou anonse l deja, e isit nan toujou di l. Nou fin pran vibrasyon kowonaviris, nou pral pran yon vibrasyon, pa bliye m te toujou di la, e pa kowona pou n pè, se sa k ap vin sou peyi an pou n pè. E kowona de fèt, li pa fè nou vrèman pèp lan, mas pèp lan, ki nan mache, ti granmoun 80 ane m wè k nan mache yo, anyen. Li ka touye lòt moun. Men l pa fè nou anyen. Men sa k ap vin la, Nan mwa nou ye la, sitou, sa k ap anonse la, li terib, Louko. Mwen menm, e pou sa m pran angajman m, pou nan Ramad Show, sou YouTube, chèn YouTube lan, pou m toujou kontinye sòti de bagay jan yo mande m nan. E se pou sa tou m pran angajman avèk etidyan m yo, pou m konsakre mwen menm a yo menm pou n prepare Sen Michèl lan. Paske vibrasyon Ayiti, anba, li sou Èzili Dantò, ki se Chekina, anlè, li nan solèy lan, ki se Mikayèl Sen Michèl. Cela signifie que si w pa kontwole Sen Michèl ou, pandan la, di w Mateli met grenn nan mouda w, m anfas ou, m ap jere yon Sen Michèl k anraje. Si w ka jere Sen Michèl ou, jere Sen Michèl ou. Men m gon Sen Michèl anraje nan bounda m, se oubyen pouvwa vin la nan maten deba, paske jan m ap jere l lan, oubyen l al nan men w. Mèsi anpil Maka Toudoya, mèsi anpil. Anben, telefòn nan se 36 64 06 90, 36 64 06 90, Ramad Show, se enpòtan pou nou swiv li chak vandredi, jodi a n ap frape. Mèsi.